Bonjou bonswa, m pa konn nan lè nap gade videyo a benediksyon avèk nou tout, pa bliye non pa mwen se Michelle. Ou menm ki ansyen sou chèn mwen an mèsi paske w toujou la pou ban mwen love pou sipòte mwen. E map tou pwofite di w yon gran gran mèsi paske w te abòne sou chanèl mwen an. Ou menm ki nouvo, map envite w ale subscribe ki se abòne epi klike sou ti klòch lan pou w ka toujou gen notifikasyon. Nou konnen deja MJ Haiti la pou l pote bon ti manje pou nou cheri m yo. Jodi a la kisa MJ Haiti pote pou nou cheri m yo, kòman mwen menm mwen prepare bannann jòn. Ou menm kap gade videyo a pataje li epi ou menm rete branche, rete pran nòt. Kòm mwen di nou deja cheri m yo, videyo sa kòman mwen menm mwen prepare bannann jòn. So m pa konnen si se tout moun ki konnen kòman pou yo kwit yon bannann jòn. E lè w manje bannann nan, kisa l fè nan kò ou? Nou konnen deja bannann se yon pwodwi natirèl li ye, lè w manje l, li bon pou kò w, ou mèt manje l nan maten, san w poko pran anyen, li pap fè okenn efè nan kò ou, nan lestomak ou, bannann jòn sa, ou kapab manje li a nenpòt lè. Ou kapab manje li nan aprè midi tou, so se pa fri, se bouyi. Fri an ou kapab manje li nan lè midi, nan maten tou, so se pa chak jou pou leve pou pran grès, se yon bagay fri met sou lestomak ou. Men si wap fè dayèt, avan w dòmi ou pa kap manje bannann fri. Depi w bouyi li, nòmal. Bannann jòn nan gen yon lanmidon ladan ki bon anpil pou kò nou. Epi li gen anpil vitamin ankò ki bon pou kò nou. Li rekòmande pou nou manje bannann jòn. Ou menm kap fè dayèt tou, li bon pou ou pou manje bannann jòn. Ebyen cheri m yo, m pral montre nou kòman mwen menm mwen prepare bannann jòn. So ti bannann sa se avèk yon ti ze map prepare li. Men kòman mwen prepare bannann jòn. Ou menm kap gade videyo a, kontinye gade l ansanm avèk mwen pou nou prepare ti bannann sa ansanm. Sa se 2 la, gen youn ki vèt. Diferans ant bannann jòn e bannann vèt la. Lè wap kwit bannann vèt, kisa ou fè? Ou pran l, ou kale li. Men lè wap fouye kouto a fò fè atansyon pou tou pa al fouye nan bannann nan. Bannann nan pa dwe gen mak. Sa se bannann vèt la. Sa se diferans ki gen nan bannann vèt lan. Lè ou kale bannann vèt lan, li pa dwe gen mak. Tankou kouto a antre ladan li. So, epi ou dwe toujou retire fil yo byen pwòpte li. Men diferans ki gen nan bannann jòn nan. Bannann jòn nan, lè w ap bouyi li, ou pa kale li. Ou jis fè li konsa, ou retire 2 tèt sa yo. Apre ou fon ti fann li, si ou vle ou kapab mete l san ou pa fann li, sa pral depan jan li mi an. Ou kapab koupe l an 2 mòso konsa. Ou fè menm bagay la la. Se toujou menm jan, mak kouto a pa dwe antre nan bannann nan. Ok, kounya la mwen pral lave yo, mwen pral mete yo bouyi, n ap wè yon lòt moman. Men sa m ap bezwen pou m fè ze a, ze a se avèk mori m ap fè l. Sa se mori an. Ou pa bezwen mete anpil anpil, sa pral depan kantite ze ou pral kwit lan tou. Yon mòso tomat. Ok cheri m yo, sa se rezilta bannann vèt la avèk bannann jòn nan. So, yo tout gen menm vitamin, kit li te mi, kit li te vèt, menm vitamin nan. Avan mwen fini esplike nou, m ap ba nou vitamin ki genyen nan bannann sa. Bannann nan rich an vitamin A, vitamin C, vitamin B, B1, B2, B6. Li gen riboflavin. Li gen de mineral ki se potasyòm, manesyòm. Anplis, li gen yon lanmidon ladan li, kòm mwen te di nou sa deja, ki bon anpil pou kò nou. Li rekòmande pou nou manje bannann jòn, ti bannann vèt nou, li bon pou nou. Manje sa yo p ap ranplase okenn gaz, okenn maladi nan kò nou. Ki diferans ki genyen nan bannann jòn nan ak bannann vèt lan lè w kwit li? Mwen te montre nou deja fason mwen te kale yo, so lè w ap mete bannann nan bouyi pou l rete avèk yon koulè ki bèl, ki pa rabi, ou ajoute yon ti vinèg. Ou kapab ajoute yon ti ji zoranj si. Ok, lè bannann nan fin kwit, lè ou retire dife anba li, ou jete prèske pi fò dlo a, aprè ou mete dlo frèt pou bannann nan kapab rete toujou bèl. Paske depi ou kite l nan dlo frèt la, nan dlo cho a, l ap vin, lè l pou l vin frèt, l ap vin kaye, epi tout kaye sa yo ap vin rete sou bannann nan, l ap vin ba l yon move koulè. Aprè, ou dwe grate bannann nan, ou retire fil yo ki sou bannann nan, kit ou t ap fè l pou etranje, pou mari w, toujou sèvi mari w byen. N ap gade la, diferans, lè ou kale bannann nan, li pa gen okenn mak, la m pa vle touche bannann nan, li pa gen okenn mak kouto sou li, lè w ap kale l, lè w ap bay li, pa gen okenn mak kouto, sèlman, n ap wè bannann nan byen bèl la, byen poze l. Ebyen cheri m yo, men fason mwen menm mwen prepare bannann vèt, bannann jòn. N ap wè ki diferans ki genyen ant bannann jòn nan, jòn nan pi jòn, E bannann vèt la mwen pa koupe li. Ou kapab fè bannann nan tout fason jan ou vle. So jodi an la mwen montre nou li avèk ze. Li vrèman gou, li vrèman bèl. Fè ti manje sa yo pou mari nou, mennaj nou. Pa plenyen. Oh mari w manke sesi, manke sela. Prepare ti manje sa yo pou mari nou. Ba yo ti swen. Paske si moun nan pa manje, li pap ka kanpe djanm. M fè w repons touswit. Si w ta wè w kite kòmantè la m pa ta fè w repons, konnen m poko wè l. Si w ta bezwen yon lòt bagay tou, kapab kite yon kòmantè. Si w pa ta renmen fason mwen prepare l la, ou kapab di sa. Pa bliye like videyo a, pataje li. Mwen gen pou m pote plis pou nou toujou. Michelle renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mwah! Ok cheri m yo, m kwè nou wè jan mwen prepare bannann nan. Se te sèlman sa mwen te pote pou nou pou jodi an. Mèsi pou ou menm ki gade videyo a jis nan fen. Si ou ta bezwen konnen plis de bannann sa, ou kapab kite yon kòmantè.